Yon gran salitasyon ansanm avèk tout moun. Nou konnen deja depi nou tande vwa sa, se Best Max Prod ki antre lakay ou. Jodi a la nou gen 2 gwo pwen nou vin debat pou ou nan jounal la. Nou gen premye pwen nou jodi an, se konsènan de jistis pou prezidan Jovenel Moïse k ap mache la rèd rèd. Dosye yo ap mache rèd rèd, y ap avanse a gran pa. Nou gen anpil detay nou pral ba w sou pwen sa. Nou gen dezyèm pwen nou, se konsènan de dosye pwogram Biden nan. Nou gen kèk lòt enfòmasyon nou pral pote pou ou k ap enpòtan pou anpil moun. E se fason sa k fè nou pote videyo sa pou ou, paske nou konnen jodi an la, pwen sa yo ap enpòtan pou ou anpil. Men anvan nou antre nan pwen yo, n ap di ou menm ki poko abòne ansanm avèk chanèl sa, pa neglije fè sa kounya, abòne, peze ti klòch notifikasyon pou chak videyo nou lage pou gen yon notifikasyon k moute dwat dwat sou telefòn ou. Pa nan yon kòmantè, kite yon like pou nou, sa ap ankouraje nou plis a travay la. Men anvan nou pran nan plis detay yo, n ap pran yon kout poz e n ap tounen aprè poz la. Ok mezanmi nou tounen aprè poz la, mèsi ansanm avèk ou menm ki te ret branche ki pat vire. Sa fè nou plezi. Mezanmi, premye pwen nou gen pou nou detaye pou ou nan jounal la, jan nou te di l deja nan kòmansman jounal la, se konsènan de pwen Claude Joseph ki fè an bon ti pale la mezanmi, ki bay anpil koze, met anpil koze deyò. E nou wè tout bagay sa yo yo enpòtan pou nou mete w okouran, pou nou fè w tande viv kòman sa ye. Se sa k fè nou vin avèk videyo jodi a pou ou, pou nou fè w viv bagay yo nan bon sans, nan bon jan ti mamit. Nou pote son pou ou, pou nou fè w pwofite viv kòman sa ye. Nou pral fè w pran ti tan ansanm avè nou, ou menm ki pa aranje w, aranje w byen, ou menm ki pa chita byen, chita byen, paske gen koze nan larepiblik mezanmi, gen bagay nou pa t konnen, nou pa t okouran, nou pral okouran la atravè de videyo sa mezanmi. Ok mezanmi, banm mete ti videyo a pou nou pou m fè nou tande Claude Joseph k ap pale. An nou tande Claude Joseph ansanm avè m, sa pral ba nou yon ide de pli de dosye yo mezanmi. An nou tande Claude Joseph. Ariel Henry se antipod, se l'extrême de Jovenel Moïse, c'est l'homme des oligarques, alors que Jovenel Moïse n'était pas l'homme des oligarques. Ariel Henry bay tout sa l kapab bay nan peyi a depi yo mande l li pou l ret sou pouvwa, Jovenel Moïse n'était pas comme ça. E se sa k fè yo asasine prezidan Jovenel Moïse. Donk, si gen de zanmi, kamarad minis ki estime ke monchè, paske nou youn pa t konnen si Ariel te konsa. Pa bliye non, pa gen nou youn ki te konnen si Ariel te pale ak Badio. 1. Pa gen nou youn ki te konnen ke si Ariel se te le chwazi, la pèsòn, se si l te lenpoze menm pa Michel Martelly. Pa gen yo youn ki te konn sa. Ah, sa. Sèlman petèt On seconde, on seconde. Claude, sa vle di ke se Michel Martelly ki enpoze Jovenel Moïse e Ariel Henry? Eben, kounye a, mwen panse ke Michel Martelly petèt regrèt, paske Ariel Henry li trayi tout sa k kapab sou chemen l pou l kapab rete li menm. Donk Michel Martelly regrèt, men le choix d'Ariel Henry était le choix exclusif. E pa okipe okenn moun k ap di w sa, c'est le Premier ministre qui te parle, et dire que le samedi 3 jiyè, se sa k fè m sonje m te di w ke se premye fwa on Ok mezanmi m kwè nou sot tande ansanm avèm avèk pasyans mezanmi nou tande koze k gen nan la repiblik mezanmi bagay yo anpil m te di nou sa deja nan kòmansman videyo a gen koze nan la repiblik se sak fè m pote l ansanm avèk m fè nou tande l ansanm avèk zòrèy nou m pote pwòp vwa l Claude Joseph kap pale pou nou tande l avèk pwòp zòrèy nou mezanmi. Se konsa bagay yo ye mezanmi. N ap pase nan dezyèm pwen nou genyen pou jounen an nan jounal nou, ki se konsènan de dosye Biden ke m te di m ap vin fè yon ti pale, e pale sa m ap vin fè a la m konnen l ap enpòtan pou anpil moun. Se kisa m vin di nou mezanmi? M konnen gen anpil moun ki ta renmen patisipe nan pwogram Biden nan men malerezman yo pa gen moun ki pou aplike pou yo. Yo pa gen moun ki pou aplike pou yo, koz yo pa ka patisipe mezanmi. M ap di nou mezanmi nan pwogram sa, Ayisyen se, se Ayisyen ki mwens aplike pou tout moun wi mezanmi. Tout lòt peyi yo, Kiben yo, tout lòt peyi yo la ki gen aksè a patisipe nan pwogram nan la mezanmi. To yo a se a 80, 80, m ap afiche yo la pou nou pou nou wè mezanmi. M ap afiche yo pou nou pou nou gade pou nou wè. N ap wè to pousantaj Ayiti an a konbyen li ye li menm. Ban m mete yo pou nou la. Ann gade ansanm avè m. Nou wè l? Men m mete l nan ekran la pou nou menm pou nou wè. Sa vle di m kwè klèman nou wè ki sa l vle di mezanmi. Gon bagay m ap vin m ap di nou la jodi a, e pa bagay pou m ta di men m pran le kouraj pou m di l. M santi m fyè pou m di l paske Ayisyen Ayisyen ankò se Ayisyen k ap detwi pwòp nasyon n. Se pa Ayisyen k pa, se pa Ayiti k pa bon non mezanmi, se nou menm Ayisyen k pa bon ki koz peyi nou nan nivo li a. Èske w konnen gen gwoup Ayisyen k ap repwoche pwogram nan la a, ki ta renmen pou pwogram nan fèmen? Gen Ayisyen k mande pou pwogram nan fèmen, ki di pwogram sa ap koz yo gen pwoblèm ansanm avèk fanmi yo Ayiti. Yon bagay nou pa t konnen mezanmi. Dosye pwogram sa fè gen moun ki rele, ki chèche de kontak, menm ki ekri pou mande pou pwogram sa ta kanpe. Pwòp Ayisyen, pwòp nasyon nou an menm mezanmi. Poukisa? Paske yo pa ta renmen pou yon pou yon fanmi bò kote yo antre isit, yo pa ta renmen sa. Yo pa ta renmen pou yon fanmi antre, yo pa ta renmen pou yon zanmi antre. Yo ta toujou vle Yo menm, lè yo desann Ayiti, pou yo jwenn yon ti zanmi, yon ti fanmi, ki pral kouri al chanje kòb pou yo, ki pral kouri al chèche yon ti mennaj ba yo, yon ti grenn fanm pou yo, pou yo trip. Ou konprann? Pou kouri al achte pou yo, ap mennen yo, ap flann ansanm avè yo. Se sa yo pou ap vire ansanm avè yo, se sa yo ta renmen lè yo vini pou yo pote yon kèk grenn pat pou nou, kèk grenn savon. Kounye a nou menm pou n ap simaye nan zòn nan nou gen dyaspora. Se sa yo ta vle men yo menm yo pa vle kòmsi pou anpil, e pa tout pandan m di sa, anpil ayisyen pa ta janm vle pou yon ti fanmi yo dyaspora tou, yo ta toujou vle pou se yo menm ki pou dyaspora mezanmi. Jan m te, jan nou konnen deja mezanmi, apati de 25 avril, Dosye sa prale nan kot, sa vle di poko gen moun ki konnen efektivman kisa k ap tonbe. Men, daprè mwen menm, daprè mwen menm, mwen santi ke apati 25 avril pwogram sa se yon pwogram k ap kanpe. Li gen 90 pou 100 chans pou pwogram sa kanpe aprè 25 avril. Paske gen anpil moun ki kont pwogram nan, menm ayisyen parèy nou mezanmi yo kont pwogram nan. E sa k fè, n ap tande gen yon pwogram ki rele Welcome Corps ki gentan kòmanse demare la, menm lè ke yo poko bay opòtinite pou moun antre. Se sa k fè mwen, li enpòtan, daprè rechèch ke m fè mezanmi, m vin ansanm avèk yon bòn nouvèl pou nou ki se yon fason ke benefisyè ki pa gen sponsò ka fè pou yo jere pwòp aplikasyon pa yo. Li trè senp mezanmi se pa kòb wap peye pou jere aplikasyon paw la malgre aprè wap vin gen depans pou fè. Mwen pral mete yon video la pou nou mezanmi gadel byen pran san nou pou nou gadel byen. Depi nou pran san nou pou nou gadel byen mwen kwè ke nap arive konprann tout sa map di an mezanmi. Depi le 15 fevriye a la ki sot pase a la. Pwogram nan ouvè. Men, yo gen yon kantite moun y ap pran chak mwa. Depi yo fin pran kantite moun y ap pran an sou sit lan, sit lan, fòmilè a, y ap retire fòmilè a. Fòmilè a ap la ankò apati de 15 mas. Aprè 15 mas la ankò, depi yo fin pran kantite moun y ap pran pou mwa a, y ap retire fòmilè a sou sit lan. Mwen pral mete video a pou nou, nou menm ki pa gen sponsor, ki ta renmen antre kay Biden, nap jwenn mwayen fason pou nou fè mezanmi. An nou swiv ansanm avèm, ann gad video a ansanm avèm, epi nap wè de kisa m vle pale egzat mezanmi. An nou swiv ansanm avèm mezanmi. Pran ti tan pou nou swiv ansanm avèm. Ann swiv. Demande de sponsor pou pwogram Humanitarian Parole lan atravè Welcome US. Ale sou nenpòt browser, mete Welcome US. Answit, ou prale nan Find Resources, w ap klike sou enfòmasyon ki gen Cuban Haitian ladann nan. W ap jwenn yon fenèt ki ba ou tout detay sou benefisyè, potansyèl benefisyè k ap chèche sponsor. Epi klike sou Register Welcome Connect. Ok? Lè ou rive la, w ap jwenn yon ti kare oubyen yon ti rektang ki genyen enfòmasyon sou kiyès k ap aplike a. Ok? W ap defile ti boy lan. Ok, w ap klike sou Haitian. Ok, ou klike sou Haitian. Klike sou Haitian. Answit, l ap ba ou tout enfòmasyon kòman pou ranpli fòmilè lan, etc. Sonje ke chak mwa apati de 15, y ap bay posibilite pou nou soumèt demand nou yo, men otomatikman yo atenn yon nivo de benefisyè, y ap retire fòmilè sa an liy. Si w pa gentan ranpli, w ap al pran chans ou mwa pwochen apati. Ok mezanmi m kwè nou sot swiv avèk bon konpreyansyon pou nou konprann mezanmi. Sa vle di mezanmi mwen ba nou verite a men fason nou ka aplike mezanmi. Men fòm di nou sa, pwogram sa poko ap kòmanse pran moun. Ou just al pran plas ou a la, wap chofe. Men se apati de mwa de jen, mwa de jiyè yap kòmanse pran moun. Ok mezanmi nou wè sit lan mezanmi pa gen wout pa bwa mezanmi nou wè sit lan mezanmi nou menm ki pa gen sponsor benefisyè ki pa gen sponsor ki ta renmen benefisye pwogram sa nou wè sit lan m pote l pou nou gratis ti cheri fè l ou menm ki gon ti ki ta gen ti difikilte mezanmi ki ta bezwen plis enfòmasyon m mete nimewo sa la anba ekran an pou nou la menm m mete nimewo sa m mete la anba ekran an nimewo sa menm m mete anba ekran an la ok nimewo sa nou ka kontakte. Kontakte nou sou nimewo sa pou plis enfòmasyon. N ap ba w plis enfòmasyon, plis èd ou ta bezwen, tout enfo w ta renmen, bezwen de pli, ou mèt kontakte nou sou nimewo sa, w ap jwenn tout enfo w bezwen. Menm lè w ta bezwen lòt enfo tou de lòt pwogram nan tou pa negosye, pa neglije tcheke nou, epi nou menm n ap mete w oke mezanmi. Gen anpil lòt detay ke nou pral bay, gen anpil lòt avantaj n ap bay sou chanèl sa tou. Ret branche mezanmi. Ret branche ou pap regrèt tou si w fè pati de fanmi an. Pataje video sa ba yon lòt zanmi, yon lòt fanmi. Fè l vin fè pati de fanmi an paske depi l fè pati de fanmi an l ap enpòtan pou li, l ap benefisye anpil bagay. Ok mezanmi se la n ap mete yon fen nan video a. Abòne ou menm ki poko abòne, like ou menm ki poko like video a pou w ka ankouraje nou pou nou ka pote plis video pou ou chak tan. Ok, n ap kwaze nan yon lòt video. Tchaw, a la pwochèn.